Women 8, vèsè 30. Et ceux qu'il a prédestinés, il les a aussi appelés. Et ceux qu'il a appelés, il les a aussi justifiés. Et ceux qu'il a justifiés, il les a aussi glorifiés. Maten an, mwen gen yon kesyon pou mwen menm ansanm avèk ou. Yon kesyon kote n ap mande tèt nou, n ap rantre nan konsyans nou, an nou fè yon egzamen de konsyans pou nou pale ansanm avèk Bondye, pou nou mande Bondye kisa li vle de nou. Paske li di nou se predestine, nou se chwazi, nou se aple, nou jistifye e nou gen pou nou rantre dan la glwa. Wi, nou se pitit Bondye, puiske nou se chwazi. Wi, nou se pitit Bondye. Wi, nou se yon aple. Men èske mwen menm ansanm avèk ou, nou prè pou nou reponn avèk apèl nou? Èske mwen menm ansanm avèk ou, nou pa wè apèl la, nou pa tande li, men nou pè? Kisa nou pè? Pafwa nou pè soufrans yo. Nou pè tribilasyon yo. Men si nou gade Jezikri li menm, li te yon chwazi. Men Jezikri pa t pè. Li te deside pou l soufri. Mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe deside pou nou soufri. Si nou vle rantre dan la glwa, menm jan Jezikri, li te aksepte apèl li. Li te aksepte Bondye chwazi li. Li te aksepte la jistifikasyon. Ebyen, se tout bagay sa yo ki te pèmèt li rantre dan la glwa. Wi, li mouri, men li te resisite. Bondye manifeste laglwa li. Bondye manifeste pwisans li. Pou l montre ke li menm, li se Bondye. Men nou menm, mwen menm, ansanm avèk ou, nou bezwen obeyisans. Nou bezwen obeyi avèk la parole de Dieu pou nou kapab rive aksepte apèl Bondye. Pafwa n ap sèvi Bondye, men nou pa janm reponn avèk apèl. Nou pa reponn avèk apèl Bondye totalman. Reponn avèk apèl Bondye se aksepte soufrans. Pafwa nou nan sezon nou, lè yo di yo nan sezon, gen moun lè yo panse l nan sezon, li nan sezon sèlman pou l resevwa. Non. Pafwa fò w bay tou. Bondye ap tann ou sou de jenou w. Se pa sèlman resevwa lè w nan sezon ou. Lè yon pwofèt, yon sèvitè, yon sèvant de Dye di, a, ou nan sezon pa w. Pafwa nou toujou panse sezon an se sèlman bon bagay. Non, pafwa Bondye bezwen tan w pou l tande w, pou kapab reponn a lapèl, pou kapab konnen misyon ou, ki kote l voye w, ki kote l ap chèche w pou l voye w, pou kite kay la, pou kite mezon ki kote w comfortable a, kote w santi w konfòtab la, pou al sèvi Bondye nan yon lòt dimansyon. Alò mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen pou nou pote plis atansyon a la pawòl, pou nou li Labib plis, pou nou kapab reponn a lapèl. E lè nou reponn avèk apèl sa, piske nou son chwazi, alò Bondye a va jistifye nou. La jistifye nou pami lòt yo. La jistifye nou avèk konpòteman nou. La jistifye nou avèk revelasyon ke li va ba nou. La jistifye nou avèk onksyon ke li va mete nan nou menm. E aprè moman jistifikasyon nou, nou va prè pou nou rantre dan la glwa. Mwen swete nou pase yon trè bòn joune. Ke Bondye beni w. Bye, à la prochaine. Bye bye.